E m pral ba nou youn nan erè nèg yo te fè ki koz jodi a si Wendyy ap clash yon seri de nèg, nou oblije aksepte l. Paske m panse nèg yo te fè yon gwo erè nan epòk Wendyy te malad la. Se mizik, kòman beatmaker a t al fè a? Ansyen beatmaker Wendyy a wi. M fin granmoun wi, memwa m pa la non. E m panse ke se youn nan gwo, gwo, gwo erè e nèg yo te fè menn. E m panse se youn nan bagay ki te fè Wendyy mal anpil. Se sa k fè ou wè la, lè Wendyy ap beef, Wendyy ap clash, pèsonn pa di l anyen. Paske gon komedyen dènyèman m wè ki te fè yon videyo wi, kòman misye rele ankò, m ap ba w non l wi, misye a Jeff 3 Wa, Papi G. Misye te fè yon videyo, misye ap di nèg yo pa menm wè Wendyy, Wendyy ap clash nèg yo, e Wendyy l wè ki nan, e Wendyy k ap, nèg yo k ap viv nan panse Wendyy oubyen ki, m pa sonje. Men bon, petèt m ka konprann ke misye fè apwòch la, se paske, e m panse Jeff se zanmi misye, epi Jeff te nan videyo, Jeff te jwe wòl Wendyy nan videyo nèg yo te fè pou te trip sou Wendyy lè l te malad la. M panse nèg yo te trè mechan, nèg yo te trè pa imen nan epòk lè yo te fè sa a. E mwen menm si m te nan plas Jeff kòm komedyen, m panse ke menm si nèg yo te fè apèl avè m, menm si yo te ap peye m, m pa ta prale nan videyo sa a. Paske ban m di nou, e pa tout lè yo ba w lajan pou w pran l. Gon lajan w pran, ou ka fè vi w pa janm alèz. Ou konprann? E gon lajan w pran li ka ba w dyare. M pa panse ke li te enpòtan pou misye t al nan yon videyo nan moman kote gon dram rive konsa. Wendyy se yon atis li ye, se yon ayisyen ki te gon gwo pwoblèm e ki nan yon èpòt kote l ap kouri, y ap kenbe l, anpil pale anpil, tout pwoblèm ke li te genyen epi pou nèg yo te chwazi. E se nèg ki fè Magic Touch ki t ap kolabore avèk Wendyy ki chwazi fè yon mizik sou Wendyy. M panse misye, m vrèman pa konn a kisa misye t ap panse nan moman an. E m panse se youn nan bagay ki deklanche tout sa w wè k ap fèt la la. Nou mèt kwè m,